manje m nan, ap vin pale anpil nan tèt mwen, li ban m 24 èdtan. Ou te vakabon, si w te bon bagay konsa w ta ret nan kay la avè m a pitit la. Kounye a men l vire l pran malèt li l ale w ap vin di m ou ban m 24 èdtan. Ou genlè fou. Mezanmi, manje bagay sa yo, mesye a pral vini pou l pral jwenn kay mwen gaye. Mezanmi o, tèt chaje. M pa vle lè l vini, menm si ti kay la piti vre, men fò m ranje pou moun nan wè kote m ap viv, pou moun nan wè kote ki byen alèz m rete, pa vre? Bon m ranje sa yo la. La p ap ka kabe non. Kote m ta mete l la? An bon mete l anlè a. Ban m ranje, ban m ranje. Ok, m gentan fin ranje wi. Lè moun nan parèt, moun nan wè kote m ap viv, menm ke ti chanm nan piti, pa vre, bon m chita pou m tann li. Bon gade, lè konsa l nan wout wi. Tèt chaje wi. Kèt mesye, ban m ranje la wi, malgre ti chanm nan piti, men si mesye a pral vini, fò l wè yon kote m ap viv. Ban m ranje bagay sa yo, yo gaye. Ban m ranje. Wi, kiyès? Mwen menm wi. Tizo. Tizo ou vini? Ay wi. Oh, m ap tann ou lontan sa. Tann mwen la. Ou konnen lari an danje? Bon, m ba w sèvyèt pou al nan beny nan, konprann? M ap met malèt la anndan pou ou. Se vre sa w di a. Wi, ou konnen la, e akoz de maladi sa yo, ou pa ka antre konsa. Tale. Ki bò beny lan ye la? Ou pa konn beny nan? Beny nan la wi. Men ou mèt pran beny sèvyèt la pou al nan beny, epi m ap ranje, m ap pote rad pou ou. Epi ok, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Men beny nan la wi, ou mèt antre la. Ah ben ok, mèsi. Ou mèt antre la. Ay, maladi sa vre, mwen pa ka antre san pa ba yo non. Ah, m bon. M bon, ah, ay, ok, m bon. Li fè frèt. Pou met abriko m sou mwen la. Ya, abe ok. M ap tann ou nan chanm nan, w al jwenn mwen nan chanm nan, epi m mèt tann ou. Abe ok, ya, m pral jwenn ou cheri. Abe ok, m ap tann ou nan chanm nan. Ah, m ap vini, doudou. Ay, m met sa sou mwen la. Ay. Fè frèt. Woy! Abriko sa sou mwen. Ay. Ay. Ok. Ok, mwen vin sèvyèt la, wi. Mèt antre, antre, vin chita, chanm nan piti. Antre, sa chanm nan vrèman piti. Mwen met sèvyèt la la. Talè m aranje. Chanm nan piti, wi. Ah, men telefòn mwen tonbe. Ok, non, m ap pran l, mèsi, mèsi. Ok, kòman w ye menm? Kòman w ye? Mwen byen, mwen byen, mwen byen. Eh, manman m manke touye m pitit. Manman m pa vle. Sa k pase, li pa dakò? Li pa dakò m pran malèt la pitit. Ebyen, ou ta prèt ansanm a manman w, manman w konnen fò w fè vi w. Wi, li pa ka fè sa. Non, ou konnen, se mwen avè l ki nan kay la, bon. Epi, ou konnen, manman m pa rekonèt ou tou, ou konprann, li pa vle m al tonbe nan move moun, men sèl sa sèlman m ta renmen, Bondye fè nou byen viv, pou manman m ka wont, ou konprann, pou manman m ka wont demen si, paske ou konprann, paske li pa rekonèt ou, ou wè sa m di w la. Men si w pa t vini, pitit mwen, si w pa t vini, m pa t ap janm pale avè w kanmenm nan telefòn, m pa t ap pale avè w. Pa vini, bon bagay m ap chèche anlè, m ta jwenn li atè, m pa ta pran l. Rad yo m poko ap ranje kounye a non, ou konnen, kòm n ap fon ti pale aprè sa n a ranje rad yo, m a ranje rad yo pou ou, ou konprann. Aprè sa, di m non, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye, kòman travay ou ye, tout bagay sa yo. Kòman m ta di w la? Kounye a m santi m tèlman byen, m santi m tèlman alèz m ansanm avèk ou la. Menm mwen menm m te, oh pitit, menm mwen menm m pa dòmi menm non depi lè w di w vin la. Ebyen ok cheri, ban m soti devan. Ou mèt soti epi m ap soti al jwenn ou. Ebyen ok. Bon gade si. Ou pa konn anba kiyès li pran la, manman l pa vle li vin jwenn yon bon fi, w ap gentan konn jòj, ou pa konn anba kiyès li pran la, m pral pran maje SS. Se sa m te bezwen cheri, ah m santi m mal jwenn machin nan twò frèt deyò a. Nou p ap soti al pi lwen non, konnen m pa gen pèmiso, nou p ap gen pèmiso e la n ap fè yon ti kanpe akoz konnen akoz de maladi sa polis yo wè m ap bay pwoblèm deyò a, n ap fè yon ti kanpe aprè n al kouche. Mè wi, mè ok, pa gen pwoblèm non, n ap fè yon ti kanpe la tou piti. Ok. Aprè n antre. Epi ok cheri a, pa gen pwoblèm. M renmen w anpil wi. Mwen menm tou. M pa di w sa, m pa M renmen w plis, m renmen w plis. Ah, Ou pa nan kè m, ou pa nan kè m, ou p ap janm konnen kòman m renmen w. Non men m santi santiman m gen pou ou a, ou konprann? Ok. Ou pa santi fredi sa, li fè anpil frèt wi. Li fè frèt vre, li kòmanse fè frèt vre. Li fè anpil frèt. Men yon vye ti kanpe n ap fè, nou pral antre ankò la. Nou pral antre, nou p ap twò rete non, akoz ou konnen moun pa ka rete deyò. De maladi sa. Ebyen wi, ebyen ok. Ebyen ann antre non. N ap gentan antre? Ou te di w grangou. E fò m byen di w tou, m pa fè manje lakay mwen non. M pa grangou vre, m te ka wè sa w t ap di. Ebyen, fò m tou gentan di w sa, se nan lari n ap manje. Fò m gentan di w sa depi kounye a pou w pa konnen m Non cheri, bon m pral chèche kay pou nou, nou pral byen pase, poze. Ah, nou pral byen pase cheri. Men ti chanm sa piti vre, bon sa n ap fè la, nou pral gade nan menm semèn nan la pou n wè si n ka chèche yon lòt kay. Paske ou konnen, e kote m t ap viv a manman m nan se yon gwo kay li ye, ou konprann? E m pa renmen viv nan ti bagay konsa tou, ou konprann? Bon, mwen konnen mwen menm e pou kont mwen, m pa gen moun. M te di sa, m te di w m pa gen moun e pou kont mwen m ap viv. M pa gen moun, m pa gen moun, m oblije rete la. Menm, wè menm salon m pa gen. Ou wè mèt kay sa. Poze, poze son cheri, di a m pral chanje w. Ou pral alèz, ou pral alèz, ou pral alèz, ou pral alèz. Wè mèt kay sa, wè menm, wè mezi la m gen. Wè kay la, salon an li pa ban m dwa m chita nan salon. Wè si m gon moun ki vin lakay mwen, se nan ti chanm mwen pou m resevwa l. Li pa vle m chita nan salon, ou konnen. Pa gen pwoblèm cheri, tout bagay pral chanje. Bondye fè m ap travay, m pral jere w cheri, m pral voye w, m pral voye w anlè. M ta swete sa wi. Nou pral chèche lòt kay nou pou nou rete, pou nou alèz. Ok, men kilè w ap kòmanse fè sa yo? Nou pa ka pran tan non, se yon bagay n ap fè ede p ap pa da. Nan menm semèn nan. Fò di ki jou, ou konnen ti chanm nan piti la, m p ap ka kite w ap vin dòmi ladan l. Ou konprann? Rad ou ap la, men annatandan lè w jwenn yon lòt kay, ou ap ka dòmi. Men la non, m p ap ka kite w dòmi paske ti chanm nan vrèman piti, l p ap ka kenbe nou de a. Kabann nan p ap ka pran nou de a. Bon. Fò w ta degaje w chache yon kay. Bon, ou konnen m deja sòti. E m deja sòti paske manman m deja konnen m vin jwenn ou la, paske m p ap ka di m p ap dòmi la, paske si m pa dòmi la, m pa ka retounen lakay la ankò. Ebyen ok, m ap kite w dòmi, men fò ta chache kay. Non, non, sa n ap fè, nan menm semèn nan la, nou pral chèche lòt kay, ok? Ok, men ki reyaksyon manman w? Ki reyaksyon manman w pandan w di w ap vin jwenn mwen? Ki reyaksyon l? Ki jan l aji? Non, manman m fache, manman m kenbe malèt la nan men m, manman m pa t vle, men m oblije. Ou konprann? Paske m te gentan di w wi deja, e m, bon, m oblije m fè yon efò m vini kanmenm, ou konprann? Men aprè, m pral kot manman m pou m pale ansanm avè l. Men manman w pa ka fache, fò l konprann mwen kanmenm, ou konprann? Aprè nou, aprè nou pa pral kote kounye a non, aprè nou vin jwenn kay, w ap mennen m vin rekonèt manman w, pou mwen wè kòman l pral resevwa m, si l pral resevwa m byen. E papa m menm pitit? E papa m menm? Papa m, bon jan papa m tèlman nèg sa. Si sa yo pa vle wè, se li yo pral wè. Bueno, m ta swete sa. Se li yo pral wè poutèt dayè nou gentan, ou gentan vin jwenn mwen, m p ap kite w al ankò. Yo mèt kraze. M ta swete sa. Yo mèt kraze, fè sa yo vle, mwen menm la w ap ret ansanm avè m. M p ap kite w ale. Epi ok, pa gen pwoblèm. M deja vini deja. M kontan resevwa w lakay mwen wi, m kontan, m kontan, m kontan. Sa n ap fè kounye a la, bon. E m poko menm sènan tou non, bon. Sa m ap fè kounye a, m pral sòti la, m pral sòti devan epi. Epi ok cheri a, ban m sòti devan. Ou mèt sòti epi m ap sòti al jwenn ou. Bon, m pral fè manje an la. M pral met manje an nan dife la kounye an la pou m wè si m a pran lari an pou m al dèyè ti gason sa. Paske m wè papa l ap ban m cho, m pa konn poukisa. M pa voye pitit lan al plase, m pa voye pitit lan al fè anyen. Kounye an la menm, papa l oblije ap ban m cho pou m al chèche l. M pral met manje an nan dife la. M pral met manje an nan dife la epi pou m al chèche pitit lan nan lari a. Men tou, fanm sa ki pran l lan, k al avè l la, se konnen fanm sa pa konnen lè m rankontre avè l cheri, kisa m rezève pou li. M p ap di w. Bon, m pa pale. Paske lè m jwenn fanm sa mwen renmen, mwen konnen kisa m a regle a fanm sa ki pran tèt ti gason an, ki pran tèt li wi, l al plase. O mwen l ta pale avè m, m ta ba l konsèy, m ta di l men kòman pou l fè. Bon, èske fanm sa renmen nèg sa li menm? Sa k konnen? Èske se pa ti kòb l ap travay lan fanm nan pral souse nan men l? M ta renmen konnen. Antoulèka, n ap swiv. N ap swiv pou nou wè kisa k ap pase. Paske m ta renmen jwenn avè fanm sa pou m konnen sa k ap pase. M p ap rete fè manje an anpil non. M ap annik mete l nan dife la epi Lwil la poko menm cho la. Pase mesye sa m pa ta renmen l retounen la pou l vin pale anpil nan tèt mwen. Pase si l vin pale anpil nan tèt mwen, men mwen konnen jan m ap kenbe l, m ap dechire l. Paske e li k mete m nan sa m ye la jodi. Dife sou ou ap chofe, chofe vit tande pase mwen m deja enève la deja. Mezanmi gade nan sa m ye non, gade nan sa m ye nan peyi an, gade nan sa ti gason an mete m. Mache chèche l, kounya la m fin granmoun, bò tèt mwen deja blanch, kounya la pou m ap mache chèche jèn gason nan Chili. Bon, M santi m nève, ban m ale, ban m ale. M etenn gaz la, ban m al chache l pito paske m santi m pa ka rete. Ban m ale, ban m ale. Nan lavi sa, si yon moun pa pran tèt ou, fanm ap soti pou fè w fè tenten. Yon sèl pitit gason an mwen genyen. Men l echwe. Bon Bondye, sa m ap fè? E, kisa m ap fè nan sitiyasyon sa? Se vye fanm maledve sa ki koz sa. Yon sèl la. O Jezi! O Jezi! Gade pwoblèm. Gade pwoblèm. Nan ka sa, mwen menm, tonnè kraze m. E mwen. Gad son pwoblèm mwen genyen la. O Bondye papa. Lepè, sa w genyen menm? Kisa m genyen? M ap mache nan la ou fout tou sou, m pa konn sa w genyen menm. M abite. Se kòm sa ou pran pòz, w ap mache wè moun ki genyen. Mwen santi m nève la. M tou gen pwoblèm mwen. Se lè a vagabon an vin gate san. Oh! Pè a, kòman w ye la, pè? Bon, bon, pè, sa k gen la? Sa w gen w ap joure konsa, pè? Monchè, son gwo pwoblèm mwen gen. Kisa k pa pase? Ki pwoblèm konsa, konpè? Monchè, son pitit gason m genyen ki pati, m pa konn si l anwo, pa konn si l anba. Bon, w pa gen telefòn li, konpè? Monchè, mwen rele l, ni telefòn ni ekipe. Mwen pa ka jwenn pitit la. Lò a on vye fanm ki pa bon konsa, son pwoblèm, konpè. Enben, konpè, fò w pran. Fanm nan maledve. Li tout bagay. Se li menm ki te mal aji avè m, ki koz pitit gason m nan echwe. Men pitit gason nan, konpè, ou pa konn ki kote l ale, èske se pa plase l plase, osman se pa yon fi l al jwenn? Se tande m tande manman ni an di konsa ke li al plase, men pa konn si se verite. Men konpè, èske l poko gen 18 ane, konpè? Wi, wi, li poko aj majè? Se moun ki nan 18 an. Anben konpè, pa bay tèt ou pwoblèm, paske lè w ap bay tèt ou pwoblèm konsa, ou ka fè aksidan nan lari a, ou ka frape. Konpè, yon sèl grenn je a. Wi, yon sèl pitit. Wi, konpè, m konprann, yon sèl pitit. Yon sèl konsèy m te ka ba ou, poze san w, chache pitit la, rele pitit la pou wè kote w ka jwenn li, pou w ka konnen kòman l ye, paske se plase l plase, ou pa konnen. Bon, monchè, konpè, san tray mwen ka koupe. Mwen pa konnen e kòman m ap jwenn li. Mwen pa konn koko. Chache antann avèk madanm ou, al jwenn madanm ou, epi pou w ka chache konn kot pitit la ye. Tande sèvitè, tande frè pa m, se sa m te kapab di w. Konpè, m pa prèt. Anben oke konpè, pa gen pwoblèm. Konpè, m pa prèt, se sa nènè. Anben konpè, pa gen pwoblèm konpè. Sa misye di a, se vre wi. M pa ka rete ap pale nan lari a kouwè vye kòk. Fò m chache pitit gason m nan ye. Si e pa kay vye fanm nan li ye vre. Pitit gason oo. Bon, bon te m ale. Si m pa pale a konpè a la, konpè a prèske vle fou pou pitit gason an wi mesye. E li gen rezon wi paske pitit gason wè la se tèt sèkèy yon moun li ye. Konpè a gen rezon wi. Mesye, humm, se konsa lavi a ye. Non, se pa vre. Sa k ap fèt? Kòman w ye? Bon, m pa menm wè w menm. E konsa w. Mwen la, pitit. Sa k ap fèt menm? Bon, ou menm kote w ye a, pa w pèdi? M la se ou m ta di k pèdi, paske m pa janm wè w menm. Bon, kot telefòn ou? Fout rele m rele w m pa ka jwenn ou. Pandan w pa rele m vre, si w te rele m m panse w t ap jwenn paske m la. M pa janm wè w, kisa w fè menm? Ah, m pa fè anyen k bon pitit. On sèl bagay m fè ki bon, ou konn ti jenòm nou te wè sou palkè a? Ah non. Se sa, e li menm m fè ki bon. Pa di m ke kounye a nou ansanm. E nan dèp la menm. E kòman sa pase? Bon, misye gentan vin lakay la, tout sa. Vin lakay ou, vin wè w oubyen? Malèt li lakay mwen. Nou vin, li vin abite avè m cheri. Sa m te di w? Ok, di m. Si l vin abite avè w, se yon bagay serye n ap fè? Bagay serye cheri. Ou kwè nan ou gen bagay serye? Bagay serye mwen menm, mwen pa sou bagay serye. Ou konprann sa m di w lan? Ou konnen trè byen m pa sou bagay serye. Pou li menm, li konnen m sou serye. Men avèk mwen, mwen m p ap sou serye ansanm avè l. Ou konn sa m te di w? Sa vle di ou jis ap fè l pase mizè. Sa e mizè l ye paske Se ke l asèpte kite kay paran l, li vin jwenn w paske l renmen w, li vle yon bagay avè w. E ke l pa sou menm chemen avè w ke sèlman sou jwèt. Men kisa k pral, kisa k pral pwouve l ke sou jwèt mwen ye? Kisa k pral di sa? Pa gen anyen k pa dekouvri cheri. Anvan l ap dekouvri a, m gentan souse tout san m. Demen tout bagay ap, pa gen anyen k pa dekouvri nan mond lan. Lè l pral dekouvri an cheri l ap two ta. M te toujou di w sa, mwen m. Pou jan ke m wè timoun sa se yon moun ki byen saj, se ke se pa yon ti gason ki nan lari a konsa konsa, se yon moun ki vle yon demen. Si ke mwen w ap jwe, il vaut mieux ke ou di l laverite. Paske jodi a, si w di l laverite, demen li ka wè kòman sa ye, de jou an jou, li ka wè ke se yon bon bagay serye. Si demen li vin dekouvri kòman ke w ap viv avè l, li ka tou bay vag. Pèlò, kounye a si w a kite l damou, kounye a w fin manje tout ti kòb li, e l kite manman ni, Ou wè kòman kòman w ap blese l la? Manje lajan, e li kite manman l, apre sa pou l tounen vin jwenn ou ankò? E pa sa k nan tèt mwen. I di m ou pa ankò. Kounye a w pa sòti ankò, asi? M pa sòti, men sa m t ap chèche a m jwenn li, sa m bezwen nan lari ankò. Bon m jwenn sa m te bezwen an. Pou konbyen tan? Pou konbyen tan? Pou yon ti tan. Pou yon ti tan, sa m di w. Mwen gen bagay nan men li gen kòb wi. Li gen ti bagay wi. Li gen ti bagay. Kounye a, èske li prezante w manman l malgre ke manman, m pa kwè manman vle. Asi, jis rankontre avè w, de twa jou al viv avè w, m pa kwè manman vle sa menm. Manman poko rekonèt mwen non, fò m byen di w. Li poko rekonèt mwen. Men lè manman pral, lè manman pral rekonèt mwen, li pral twò ta. Paske w ap gentan bay vag. M konnen w byen, se pa anyen serye, m pap kite l avèk sa. M pap, wè pou jan m pral jere l. Li pap, l ap gen depi fanm. Lè l wè fanm an kou l ap kou, l ap di mezanmi men dyab la ap vini. Men la, pa gen yon moun ki te fè w mal. E kòm pa gen yon moun ki te fè w mal. Se kòmsi se yon revanj w ap fè la. Se ke se sa m pa, se lajan. Ou konprann sa m di w lan? M te santi m pou kont mwen alòske m pa t gen moun ki te pou ede m. M pa t kapab peye kay. Ou konn kote m ap viv, nan yon ti chanm kay piti m ap viv. M pa ap viv nan gwo kay. Kounye a misye deside pou l al nan yon gwo kay pou mwen menm. M pral alèz. E lè m fin nan kay ansanm, lè m fin soti kote m soti a, m pral rele w, m ap rele w pou w al konn kay la. Misye gen ti bagay nan men l. Li gen bon bagay. Ok, men sa m tande, men sa m toujou di w. Ok, men sa m toujou di w la, men sa k rive kounye a. Se ke si ke ou te gen pwoblèm, ou jwenn yon moun ki ka rezoud pwoblèm nan avè w. Se ke rete avè l. E sa, rete avè l. Ah wi, men konsèy ou genyen, ou pito ban m lajan ou pa ban m konsèy. Paske konsèy ou yo pa ede m fè anyen. Konsèy ou yo pa ede m vre. M kwè yon jou ke w ap konprann sa m vle di w la. Ah, m pa gen tan a pèdi. Lè w gen bon pawòl la, wa rele m. M ale.